Byenvini, byenvini sou chanèl pa w la, chanèl Vwa Ayisyen nan Sendomeng. Kèlkeswa kote ke ou ye nan peyi a, nou salye ou trè fò nan lè sa. E n ap di w mèsi paske w toujou la pou sipòte travay sa li menm li fèt sou chanèl la. Pandan ke w ap pataje videyo nou yo, w ap ede nou avèk like, w ap abòne ansanm avèk chanèl la. Ebyen jodi a, nou kòmanse ansanm avèk yon ribrik, yon ti ribrik sou kesyon biznis online. Jodi a nou pral pale w de Patreon Pay. Poukisa ou dwe envesti nan Patreon Pay? Poukisa ou dwe chwazi yon biznis anliy pou kapab e fè lajan, pou kapab chanje vi w? Poukisa ou dwe envesti nan yon biznis anliy? E kisa sa ap genyen? Ki efè sa ap genyen? Ki konsekans sa ap pote sou ou an retou? Alò se tout sa yo ke nou pral pataje ansanm avèk ou jodi a. M ap mande ou pran ti chèz ou chita pou kapab aprann ansanm avèk nou fen e byen de Patreon Pay ou ankò de biznis online. Yes, n ap envite w fè sa kounye a. Si w poko abòne ak chanèl la, jan ke m te di w la, fè sa kounye a. Pataje videyo, kite yon like, abòne, kite yon kòmantè. Yes, love you. Yeah, n ap kontinye. Kisa ki Patreon Pay? Kisa ki Patreon Pay? Patreon Pay se yon konpayi ameriken, se yon konpayi petwòl ki egziste depi nan lane 2010. Se te yon espas kote gran antreprenè, gwo envestisè yo te toujou konn al envesti pou yo kapab bati richès yo, fòtin yo. Ok? Yo al envesti pou yo kapab bati richès yo, fòtin yo. Achte gaz ou ankò achte petwòl pou yo kapab al revann e pou yo kapab fè kòb. Ebyen, an fen 2019 la, swa novanm e desanm 2019, dirijan Petron Pay yo, yo chwazi louvri kad la pou yo kapab pèmèt plis moun, plis moun ki enterese ansanm avèk biznis anliy kapab envesti pwòp lajan yo epi yo kapab fè de revni ki vrèman, vrèman efikas. Petron Pay, lè w antre nan Petron Pay, kèlkeswa lajan ke w envesti a, li ba ou 300 pousan de lajan ke w envesti a. Premye baril ke w kapab achte, Petron Pay, ou kapab achte yon baril de 25 dola ameriken. 25 dola ameriken. Ou achte yon baril de 25 dola ameriken, ebyen baril sa ke w achte a se yon baril gaz, konpayi an responsab pou l al vann li pou ou pandan yon peryòd de 10 mwa, l ap remèt ou kòb ou. Se kòmsi se yon kontra ke ou siyen ansanm avèk konpayi an pou yon peryòd de 10 mwa. Pandan 10 mwa a rive, li remèt ou kòb ou. Si toutfwa ou vle envesti, ou envesti. Petron Pay pa mande pou mete parennaj, pou gen parennaj pou fè kòb ladan. Ou envesti kòb ou, li ba w 3 fwa lavalè kòb ou a. Kijan l ba ou 3 fwa lavalè? Se kòb ou envesti a, ou achte baril gaz la, l al vann li pou ou, li ba ou 300 pousan. N ap pran egzanp de baril ki pi piti a, ki se 25 dola ameriken. Baril sa a, ou envesti 25 dola ameriken, ebyen sou baril sa a, ou kapab fè 75 dola ameriken pandan yon peryòd de 10 mwa. Men, ou kapab fè plis ke sa pandan peryòd sa a. Ou kapab fè lajan sa a nan mwens ke yon semèn, nan mwens ke yon jounen, ou kapab fè l nan 2 zèdtan, 3 zèdtan. Ou kapab fè l. Dezyèm baril la se 50 dola. Ou envesti 50 dola, pandan yon peryòd de 10 mwa, Petron Pay ap remèt ou 150 dola. Ou envesti 100 dola, pandan yon peryòd de 10 mwa, Petron Pay ap remèt ou 300 dola. Ou envesti 200 dola, Petron Pay ap remèt ou 600 dola pandan yon peryòd de 10 mwa. Ou envesti 250 dola, Petron Pay ap remèt ou li pandan yon peryòd de 10 mwa, l ap remèt ou. Imajine ou fè 250, ou gentan wè ke w ap resevwa 750 dola pandan yon peryòd de 10 mwa. Alò, ou menm ki p ap travay, Pou ki rezon ke ou dwe envesti nan Petronpay? Lè ou envesti nan Petronpay, ou pa envesti paske ou vle, paske ou envesti paske ou renmen biznis. Ou renmen biznis sèt, men konnen avèk ki detèminasyon, ki objektif, poukisa ou dwe envesti nan biznis. Ou dwe envesti nan biznis paske patwon ke w ap travay ansanm avèk li a, moun ke w ap travay ansanm avèk li depi 5 an, depi 10 an, li pa janm Li pa janm pa chanje machin chak ane. Li pa janm di w men yon machin, men pou al lakay ou. Sèlman ti kòb li di w ke l ap ba ou a, li ba ou l depi lè a rive. E gen de fwa tou, ou konn ap travay, lè a rive, yo pa menm peye w ti tan an. Yo fè w pèdi tan lèske ou vle retire kòb ou a. Ebyen, Petronpay pa nan sa. Rezon ki fè w dwe envesti nan Petronpay, se paske ou vle ou ankò ou dwe sispann travay ansanm avèk moun. Ou dwe vin patwon tèt ou. Se ou menm k ap patwon tèt ou. W ap travay avèk tèt ou. Pa gen yon obligasyon pou leve chak 5 è, chak 6 è di maten, ou ankò chak 4 è. Pou w ap dòmi ta, w ap leve bonè pou w al travay ansanm avèk moun. Petronpay pa ba w obligasyon. Ou antre nan Petronpay, ou fè envestisman w, chak jou yo ba w yon pousantaj de kòb ou a. Apati de 25 dola ameriken, ou kapab retire lajan w nòmalman. Ok, apati de 25 dola. Avantaj ke l ba ou ankò, si ou vle vin yon ajan maketè, ou vle vin yon ajan maketing, ou bezwen fè lajan plis, kisa w ap fè? W ap pèmèt lòt moun konn biznis la. W ap vin yon ajan maketing. Rezon ki fè ou dwe envesti nan Petronpay, se paske ou dwe pran yon desizyon ansanm avèk tèt ou. Pou di, mwen bouke ansanm avèk travay ansanm avèk moun. Mwen bouke nan leve ta, nan leve bonè, dòmi ta, pou m kapab al travay avèk moun. Mwen bouke. E m pran desizyon sa pou tout rès vi m. Pou m pa janm al travay ansanm avèk moun e pou m kapab bòs tèt mwen, pou m kapab patwon tèt mwen. Alò, se te ti moman sa ke m te vin pataje ansanm avèk nou nan ribrik sou kesyon biznis an liy, pou m te kapab pataje ansanm avèk nou Petronpay. E m espere wè ou ankò demen si Dye ve pou yon lòt moman de fòmasyon sur Petronpay. Alò pa neglije kite yon kòmantè, kite yon like e pataje videyo nou yo, ou menm ki nouvo ou ankò nouvèl sou chanèl sa, abòne ansanm avèk chanèl la. Pèmèt plis moun konn chanèl la pou yo kapab sezi de bòn opòtinite k ap itil yo pandan tout rès vi yo. God bless you. À la prochaine. Mwah.